De jèn sa yo n ap gade la a, youn rele Stevenson, lòt la rele Wansley. Men fòk mwen di nou byen, se de bon zanmi depi yo tou piti. Stevenson nan toujou sipòte Wansley nan tout sa l ap fè. Yo renmen bay blag, manje ansanm. Se sa k te vin rann amitye an te vrèman soude. Jiskaske demwazèl sa a, ki rele Black Midou, vin rantre nan vi yo. Ann swiv kòman deblozay sa a pral pete. Kòm m pap fè anyen lakay la, ban m poze m la, m ap pran bon ti van la. Ban m alèz kò m. Yo Steve. Yo Wensley man. Tèlman ap mal pase nan moman an la nèg. Kòman sa? Pale avè m menn, se frè m ou ye. Yo, pa gon ti fanm sou katye a menn m blage pou yo reponn mwen. Kòman sa? Kòman sa? Kòman sa? M santi m dezole menn, m pa konnen se twò lèd m twò lèd menn. Chak ti fanm m pale avè menn. Ah monchè, ou pa lèd gason monchè. Yo pa vle reponn mwen non papa. Ay di pou paske kòmsi ou twò lèd ki fè ke yo pa vle. Gade, ou pa konn pawòl pou itilize menn, paske imajine w chak fanm gon fason pou rive sou li menn. Ah, m itilize tout pawòl nèt wi menn. M itilize tout pawòl nèt nèt wi nèg. Ah monchè, gen se de pawòl ou pa itilize monchè. Pa gen sa m di fanm yo menn. Ban m di w bagay. Fanm, li gen yon bagay nan li. Se pa pawòl ou panse ke ou pral ba li pou l renmen ansanm avè w. Se jan w rive a, karaktè ke ou ba li an, se si e sèten, ou gen dwa bouke di l mil pawòl epi ou pa bon. Pandansetan ou di yon sèl grenn pawòl la epi ou deja bon. Konprann? Fanm se konsa. Ebyen fò m pran nòt nan men w papa. Gèlè w fò anpil wi. Paske m bon non frè, paske m bon non. Men, ou konnen. Anben, ann avanse pi devan non frè, pase mwen, fò w ede m menn, pase m pa gon ti fanm menm non menn, chak sa m pale avè menn, yo pa reponn mwen. Fòk ou chanje bagay sa yo lakay ou, fòk ou chanje bagay sa yo lakay ou menn, ou konprann sa? Fout, Steve! Gad yon sirèn! Men sa w ap fè, w ap tou rive yon fwa menn? Non monchè, bon m pa konnen pawòl pou m di l monchè. M pa renmen sans m avè w, m gentan pale ansanm avè w deja frè. Ou wè fanm nan, kòmsi fason ou rive sou li a, se konsa ke li ap pran w, ou konprann? Ou rive sou li byen, l ap resevwa w byen, ou rive sou li mal tou. Men m pa konnen men. L ap pat sak bòt ou menn. Chak sa m pale avè yo pa janm reponn non men. Ok, sa w vle m fè pou ou menm? Monchè Steve, m vle w al pale avè l pou mwen monchè, al pale avè l. Manzè bèl wi men e pa ti anj non papa. Nan jwèt man al pale non. On sirèn vre. W ap jere m freo? Pa gen danje. Shit. Rive sou manzè pou mwen. Wè m ap tann ou la, m ap byen poste m la, m ap fè stil. Bonsoir beauté. Bonsoir. Ça va? Ça va. Eskize m wi si m deranje w. Ou pèmèt aske nou fè yon ti chita bò kote w la? Pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi. Wi, ou konnen ekla bote w kòmsi rann kote w chita a vrèman bèl. Waw, mèsi. Donk, mwen ta anvi di w plis, men m pa konnen, kòm ou te ban m aksè pou m chita la, si w ap ban m yon dezyèm aksè pou m ka pale ansanm avè w. Bon, kòm ou deja chita, pa gen lechwa. Byen, oke, dakò. Premye kesyon ke m gen pou ou, kisa w vin fè sou tè sa menm? Waw, kesyon an vrèman fò pou mwen. Wi, kisa w vin fè sa? Paske imajine w, yon bèl moun tankou w, epi ou deja sanble avèk yon anj, m pa panse ou te ka vin kòmsi sou tè sa, vin pase mizè la, m pa konprann non. Di m. Ok, avan tou, ban m pase la pou m pi byen chita, pou m tande. Wi, ok, dakò. Ok, men sa m vle di w, se ke ekla bote w pa rapò a jan ke l ye, li vrèman reflete sou nenpòt moun li te ka ye a, ok? Donk, si w pran san w lè w ap gade nan yon miwa pou admire tèt pa w, m ret kwè ke w p ap janm anvi mache nan lari. Paske nenpòt moun nan ap kaptire w. Nenpòt moun nan ap swa bon menm gen ide kidnape w menm. Mezanmi, tout sa menm? Serye. Tèt chaje. M p ap ba w manti. M ta toujou kòmsi anvi chita bò kote w lan pou m pale ansanm avè w, pou m fè tout jounen ap pale ansanm avè w. Men, ou konnen, bagay yo se yon kesyon de prensip, ou konprann? Ok, an pasan m felisite w tou wi. Poukisa menm? Ou vrèman. Ban m fin di l pou ou, charmant. Ok. Ok. Ban m vini dwat o bi. Gen jenòm sa w ap gade bò a la? M wè l wi. Ok. Se li menm dirèkteman ki voye m pou m kab pale ansanm avè w. M kapab di w ke misye vrèman renmen w, ok. Paske pa rapò a fason li pale ansanm avè m, li di pou jan ke w chita la, fòk li ta va kòmsi rive sou w, men li yon ti jan kòmsi un peu timide pou bote w, konprann? Sa k fè ke li voye m pou m ka pale ansanm avè w, pou l fè w santi ke li vrèman renmen w, li vrèman kòmsi ta renmen gen yon moun tankou w nan vi l. E m pa ba w manti, imajine nou vrèman sanble, konprann, ou menm ansanm avè l. Donk, si toutfwa kòmsi w te ouvri kè w ansanm avè l, mwen kwè ke li t ap vrèman kontan e nou t ap fòme yon bèl ti koup, konprann? N ap pran lari, n ap mache ansanm avèk lòd. Ah bon? Kòman sa? Sa vle di, m panse bagay sa se nan tan lontan l te konn fèt, men avèk tan modènize sa, m pa ret kwè pou yon jenòm ap voye yon lòt jenòm koutize yon fi. Kòman sa se fè? Bon, li pa fin tèlman pwoblèm non, men ou konnen, moun nan ka yon ti jan timid ou pou ekla bote w, ou konprann? Se sa k fè ke li voye m pou m pale ansanm avè w, pou m ka fè w santi ke li renmen w, ou konprann? Epoutan m pa enterese a jenòm nan non. Okontrè m plis enterese a ou menm. Kòman sa mezanmi? Mwen panse, ok. Men pa de kesyon w ap voye moun pale pou moun, men poukisa w pa pale pou tèt ou? M ka konprann sa, men si l santi l yon ti jan mare pou l pale ansanm avè w, se sa k fè ke m oblije rive sou ou pou li menm, konprann? Epoutan m vrèman dezole pou jenòm nan wi. Paske m p ap ka avè l. Sa vle di se mwen k pou ta va pale ansanm avè w. A wi, kanmenm, paske. Pawòl ke m t ap itilize yo, se. Bon, byen petèt, men se ou menm ki enterese m. Ok, dakò. Men pa gen pwoblèm. Ok, kisa m ta va sipoze kòmsi di misye menm? Paske imajine w, li voye m kote w, epi m pral oblije kòmsi retounen kote l. Kisa m ta sipoze di l la kounya menm? Ebyen, w ap jis di l m pa dakò, m pa aksepte l, epi w fini. Sa vle di kòmsi sa m pral di misye la. Ok, pa gen pwoblèm, m ap jere sa. Antouka, m panse ke n ap toujou kontinye pale. E ki kote w rete la menm? Ok, pou plis enfo w ap ban m kòdone w epi n ap pale plis. Dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Ok, mèsi. M ap pale ansanm avè l. Dakò, a la pwochèn. Dakò. Bye. Dakò, bye.